Alo? Wi. Tande sa m ap di w la. Di se 8 jou pyès ou ap gentan nan men. A m ba w garanti monchè, m ka fè w jwenn viza tou wi Batiza. Lè w rive nan anbasad la, ou p ap gen pwoblèm. M plen papye pou m siyen la. Nou p ap wè non zantray. Ou pa bliye, fòk ou voye patchi an pou mwen. M gen yon kliyan ki kontan wè m la Batizan. N a pale bak. Pase yon bon jounen. Ouh, ti twalèt sa pa p bon pou mwen menm non. Fòk mwen degaje m chache yon lòt estrateji pou yo pa dekouvri sa m ap regle. San m pa vin pase jounen sou twalèt sa. Vin bay ravèt respè pou granmesi la. Bòb, gad kote w manke tiye Tibou. Tibou gentan wè ti mouton, ti pijon, ti moun azil la wi. Kot Madjèk, Bòb? Madjèk al travay. Ben, se ou ki pa chache anyen pou w fè. Bon, ou konnen mwen jere telefòn, blennde, radyo. Nan ki kou w t ale, frè m nan? Kilè w te konn ranje bagay sa yo? Bagay la se may li ye. Ou genlè pa pè chalè. Se Adès m ye, m pa ka pè chalè. Alo, wi, oke, ou vin ak altènatè a? O, met altènatè a lakay la pou mwen ak kòb la epi m ap pase ranje l nan chòp la. A. Patizan, ou mèt retounen avè l frè. Epi m okipe la menn, oke? N a pale pita. E pa tout ti jèn fin raketè sou ti bout tè sa a? Pa met may pou wè si e pa panti m w ap ye lòt semèn nan. Mesye dam la sosyete bonjou bonswa mwen gen yon konsèy mwen vin pataje avèk nou ou menm ki gen pwoblèm ak dlo ou menm ki renmen frite kay moun ou menm tout jounen ki nan kòlèt ou menm ki fè tout viw nan manje rès moun kowona reyèl kowona pa nan matyè ak moun kowona bay fyèv kowona bay tèt fè mal kowona fè moun touse Kowona si w betize l ap ba w dyare. Kowona fè blòdè trayi blòdè. Kowona fè madanm ak monchè salye pa bluetooth. Lave men w ak dlo ak savon detanzantan, sispann rabadja lè w nan mitan moun. Pa bay lamen. Pa bay akolad. Pa bo. Evite mete men nan je w, nan bouch ou ak nan nen w. Sispann atake moun ki pote kach nen. Si ou pa kwè ladan l pou pwoteje tèt ou, bay yon lòt chans pou pwoteje tèt li. Men sa k pi enpòtan se rete lakay ou. Yo Medjo! Bon Medjo! Ye Afa! Ouvri pou mwen non bro. Non non pa gen tenten konsa avè bagay kowona sa la frè. Wap trip. Gad sou bò goch ou wap on bokit dlo yon bwòs dan. Fin sèvi tèt ou avan frè. An, e konsa w vin ye la menm? M pa t panse sa pou ou non frè. Ou mèt panse l pou mwen kounya. N a pale nan telefòn. Timoun gade w sou aparans y ap panse w pa konn fè anyen. Pou fason w ye, y ap pran w pou limenna. M jis renmen fè kò m bèl, toujou santi bon. Apre sa, m fè tout travay nan kay. Pitit, kot Tibou? Mande m di la. An pasan, Tibou gen yon gwoup zanmi jenn gason. Yo pa janm chèche anyen pou yo fè. Ret chita ranse tout jounen. Lè yo pase kote yo ye a, kòmsi se endistri k ap fè pafen pou sous pyan. Tèlman yo santi yo ke, oh! Se yo ki gate Tibou wi. Tibou menm avè l wi. Lè m te avè l lan, se mizè m te konn pase avè l wi pou l te chanje yon kalson nan dèyè l. Malgre sa, se li ki te pi pwòp nan ekip la. E vre? Ebyen kiyès ki pè fondatè kò salòp sa? Bob Medjo. Sa se li ki montre kochon kijan pou fè salòp. Pa banm madanm. Si se pa pòz mwen te pran pou Tibou pa t al nan baz sa. Kolera t al avè l deja. M tande pòt la ap frape, al gad kiyès pou mwen silteplè Youyou. Dila, vin gade!